Hey guys, sa k ap fèt, kòman nou ye? Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Se Give Entrepreneur. M vin pataje ansanm avèk ou la yon bagay ekstraòdinè. La mwen oblije bare la pou pitit fi m lan. E m vin pataje avèk ou 3 gran siy ki pwouve ke ou se yon moun de grande destinée. Ou gen yon grande destinée sou ou. 3 siy sa yo. Si tout fwa w ta wè 3 siy sa yo yo manifeste nan lavi w, kontinye, pa abandone. Ou se yon moun ki gen yon gran, gran, gran destine. Way, m pral pataje l ansanm avèk ou pou pa dekouraje paske ou son moun de yon gran, gran destine. Give Entrepreneur, abòne avèk chanèl la pou nou pa bliye like, kòmante, epi pataje ide ansanm avèk nou. Si w ta wè siy sa yo nan lavi w, konnen ke ou son moun de trè, trè grand destine. Right guys, I love you, kenbe la, n ap vini nan yon ti tan ankò. Ok guys. Hi guys, sa kap fèt? Se Give Entrepreneur, janm te di nou an, mwen tounen, mwen vin esplike nou kelke siy ki pwouv, e 3 siy ki pwouv vrèman ke tu es ou tu seras une très grande destinée. 3 siy ki pwouve ke wap gen yon grande destinée, oubyen ou deja gen yon grande destinée, wap yon grand homme oubyen yon grande femme nan lavi w. 3 siy, avan tou mwen gen yon, m ap mande a chak moun ki ap gade videyo sa oubyen k ap tande nou la, kite yon kòmantè pou nou. Mete yon panse anba l. Yon panse ki pou fè m, lè m li l, ki pou fè m santi m gran. Yon panse ki pou ban m fòs pou m avanse, yon panse ki pou ba moun ki pral li videyo sa, yon panse ki pou bay moun ki pral li videyo sa, yon limyè ki pou klere chemen l pou l pa dekouraje. E ke panse pa m lan mwen menm m ap di w li ke se. Crois toujours au soleil, même lorsqu'il ne brille pas encore. Crois toujours au soleil, même lorsqu'il ne brille pas encore. Kisa sa vle di? Paske solèy la, li p ap janm twonpe. Menm lòske lapli a ta fè jounen ap tonbe, ou pa wè solèy, nyaj parèt. Toutotan solèy la pa kouche, toujou kwè ke li ka parèt tèt li. Hi guys, ann ale. 3 siy ki pwouve ke ou se yon moun de grande destinée. Ou se yon fanm, yon òm de grande destinée. Si w s on moun, papa w pa t okipe w, si w te wè w te nan vi w, swa papa w te fè w li pa t ba w ak de nesans, swa papa w te fè w li pa t, swa w te pitit yon kadejak, manman w, yo te fè kadejak sou manman w, swa papa w te fè w li pa ba w ak de nesans, li pa okipe w, li kite w sèlman avèk manman w pou leve w, swa papa w te fè w li gen lajan men li pa sousye de ou reyèlman, li pa pran swen w reyèlman antanke pitit. Ou se yon moun de grande destinée. Ok? Papa w fè w, oubyen li pa sousye de ou, de edikasyon w. Kòmsi li toujou lèse w, se ou k ap bat dlo a pou fè bè. Se pa yon bagay ki senp, yon bagay konsa. Li pa senp. Ditou pa, li pa senp. Li pa vrèman senp ditou, ditou. Si w ta wè sa rive w nan lavi w, se pa yon fason pou w dekouraje. E m konn anpil moun, anpil, anpil moun ki reyisi nan lavi, papa yo pa t okipe yo. Papa yo te lage yo. Ou konn poukisa? Gen anpil plan konsa se destine w ki koz sa. Se desten ou menm ki travay konsa. Paske mwen menm pou mwen, le destin dépend aux circonstances favorables. Pou mwen, le destin dépend aux circonstances favorables. Kisa sa vle di? Sa vle di, ou wè papa w ki abandone w la, se lage l lage w pou w al travay pou w vin kèlken. Èske w konprann mwen? Èske w la? Papa w ki pa okipe w la, li ba w fòs pou w travay plis. Paske yo di a chak fwa ke w chofe lò a, li vin pi briye. A chak fwa ke lavi a parèt difisil devan w, papa w pa okipe w, ou travay pi di. Ou gon doub responsablite. Ou gon chay sou do w. Èske w la? Se pou bagay ki ase senp. Se jis pou m di w, si w ta wè sa te rive w nan vi w, jiskaprezan w ap viv la. Papa w ki te fè w la pa t pran swen w, li pa t toujou prezan nan lavi w, nan tout batay, tout lit ou t ap mennen yo, se paske w se yon moun de grande destinée. David te nan raje a, papa l pa t la. Men David te gen yon grande destinée. Kenbe fèm, gason. Jèn fanm, kenbe fèm, pa abandone. Dakò? Dezyèm siy ki pwouve ke ou se yon moun de grande destinée. Pa bliye n ap pale w de 3 siy. Gen plizyè, men m chwazi 3 pou videyo sa pa twò long. 3 siy ki pwouve ke ou se yon moun de grande destinée. Lòt siy ki pwouve ke ou se yon moun de grande destinée se malgre valè w, malgre kapasite w, malgre potansyalite w, sa se twazyèm siy nan, malgre valè w, malgre kapasite w, malgre potansyalite w, m gon lè solèy la k ap ban m yon pwoblèm, li reflete nan zye m, m ap rezoud sa. E malgre kapasite w, malgre valè w, ou ta wè nan fanmi w ou toujou se yon ekspilse nan fanmi w. Yo toujou ap bare w. Swa nan fanmi w, swa nan sosyete a, swa nan kèlkeswa sa w ye. Ou se yon moun y ap toujou bare, yo toujou ap bare w. Se pa yon bagay ki si senp. Moun k ap reyisi nan vi l la, moun ki gen yon gran destine a, m pa konnen, sa toujou rive konsa. Pafwa se Bondye menm ki pran yon moun, li mete devan w ki pou bare w, pou ka san, pou ka konnen vrè fòs ou ki kote l ye. Vrè fòs ou ki kote l ye. Ou konnen si Samson pa t kontre avèk lyon, lyon yo, li pa t konnen vrè fòs li. Vrè fòs ou, se nan, se nan moman difisil li ye. Bondye menm oubyen destine w menm konn plase sa a devan w menm. Li plase de moman difisil, li plase de moun ki pou ap trete w mal, de moun ki pou ap bare w toutan sou wout la. Si w ta wè sa rive w, ou se yon moun de grande destinée. Malgre kapasite w, yo pa, yo pa, yo pa rekonèt sa nan fanmi an. Yo pa rekonèt sa nan, nan sosyete a. Yo pa rekonèt sa nan, nan zòn kote w ye a. Yo pa rekonèt sa nan legliz kote w ye a. Yo pa rekonèt sa nan travay kote w ye a. Ou se yon moun de grande destinée. Pafwa ou konn gen yon kapasite w anndan yon travay, Bondye bezwen w kite travay sa. Li fè, li fè swa chèf travay sa, oubyen kòlèg travay sa yo ap imilye w. Ap pase w anba pye pou kapab wè ke la pa la w. Epi, mwen, mwen konnen gen yon, gen yon nèg ki te nan yon travay, bagay reyèl m ap di w la, aktyèlman la m nan travay sa. Misye al kot, kot patwon an, li di patwon an, mouton ti kòb sou lajan l boule. Paske misye te domine anndan, domine travay la. Misye mande patwon an pou l, pou l mouton ti kòb pou li, epi patwon an, patwon an di misye pa gen, pa gen mwayen pou m ba l moute kòb pou ou, bagay, sou pa, sou pa, patwon an, ou konnen patwon, kòman yo ye. Awogan. Misye di patwon an mèsi. Epi nan demen misye pote kanè l vini l desiyen. Patwon menm ki konnen misye pa gen anyen l ka fè, misye desiyen, l ap tounen. Gade patwon an, gade l wè misye ouvri yon antrepriz. Aktyèlman la, wè patwon konpayi sa, lè li konn bezwen sèvis, lè l gen, lè l gen anpil pwodiksyon pou l bay, e patnè sa nan lòt konpayi a, l al mande èd, l al bay fè pou li. Misye vin gen yon gran konpayi osi ke konpayi patwon l t ap travay la. Se jis pou m di w, gen de kote w ye y ap imilye w, gen de kote w ye y ap, y ap, y ap ba ou, se paske yo pa wè nan ou kapasite a, men Bondye wè kapasite a. Yo pa wè nan ou potansyalite ke ou genyen an. Men se jis sa rive sou chemen w paske w se yon moun de grande destinée. Ou se yon moun ki dwe kite travay ke ou ye a kounye a pandan w ap tande m lan, pou al envesti. Ou se yon moun oubyen tou ki dwe kontinye nan travay ke ou ye a, men w ap envesti deyò, w ap envesti pou kapab kite travay ke ou ye a. Lespri w oubyen panse ke ou genyen pou rete nan travay sa fè tout tan lan, li pa pou ou. Ou se yon moun de grande destinée, la pa la w. Ok? Ou se yon moun de grande destinée. Ou ka wè tout moun ap di yo pap reyisi men ou menm wap reyisi paske ou son moun de grande destinée, destine ou trase deja. Paske bib la di depi avan la fondation du monde Bondye konnen w. Bondye konnen w depi avan la fondation du monde. E li beni w de tout sòt de benediksyon materyèl e spirityèl dans les lieux célestes. Ou son moun ki beni, ou son moun ki rich, ou son moun ki chaje potansyalite. Pafwa sa rive sou chemen w pou yo kapab, pou kapab ou menm pou kapab dekouvri kapasite w. Paske si w pa janm lanse, ou pap dekouvri kapasite w. Si w pa soufri pou sòti nan soufrans, ou pap konn kapasite w. Ou pap konn kapasite w. Twazyèm pou nou fini, twazyèm pwen, nou te di premye pwen an, si w son moun papa w abandone w, papa w fè w. Manman w gen dwa te jete w bò lari tou. Ou son moun manman w te abandone w, papa w te abandone w. Ou son moun de grande destinée. Se, se petèt dyab la ki wè sa, ke w ap yon moun ki ap enpakte lemond e w ap fè sa ki byen, epi li chwazi detwi w depi, depi nan vant, depi piti. Men ou son moun de grande destinée. Ou wè sa k pase de, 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 nan, nan, devan, de Moïse? Paske Moïse son moun de grande destinée, vin gon moman, manman l oblije jete l nan dlo a pou l kapab resevwa pa, pa, pa la prensès. Gade Jezi Kris, yo dèyè touye l depi lè, depi lè l fèt. Sa vle di Jezi Kris gon grande destinée, Moïse gon grande destinée. Chak moun grande destinée sa yo, yo toujou gen bagay ki bare sou chemen yo. E se pa ti bagay piti m ap pale w la kòmsi yon moun joure w non. Non. Kote ke yo manke touye w menm. Kote ke yo dèyè detwi lavi w menm. Kote ke yo pa vle wè w, epi lè w ap imajine nan ou menm kisa w fè? Anyen. Se sa, ap moun sa m ap pale la. Ou se yon moun de grande destinée. Sispann kriye nan ti kwen ke w ye a. Sòti nan, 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 nan kacho ke w ye a. Sòti nan, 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 nan ti koulwa ke w ye a. Nan ti kakan ke w ye a. Sòti al enpakte lemond. Paske w se yon moun de grande destinée. Ou mèt kwè m si w vle epi resevwa sa m ap di w la la. Ou se yon moun de grande destinée, al re, al enpakte lemond, al enpakte, al envesti, al enpakte lemond paske w se yon moun de grande, de grande, de grande destinée. Chak sa yo m ap di w la yo, se son de bagay ki rive. Moyiz, manman l te jete l nan dlo. Manman l pa t ka wè l ap mouri devan l. Li leve pa la fi Farawon epi pa la prensès. Moyiz vin devni gran. Bib menm nan Ebre chapitre 11 li di se pa la fwa ke Moyiz devni gran. Moïse devient grand, li son moun de grande destinée, ou son moun de grande destinée. Moun k ap ba ou la pa ka ba ou vre, se pa li vre. An reyalite, gon bagay nou renmen fè, nou renmen met moun ki kanpe anfas nou an anfas nou. Non, pa janm wè moun ki anfas ou a. Èlmi an li envizib. Oh my God. Èlmi w lan li envizib, li itilize yon pyebwa, li itilize yon moun, li itilize nenpòt bagay pou l kapab bare w sou chemen an. Imajine w si w nan yon kous w ap kouri. Yo ka itilize nenpòt chen, nenpòt lyon pou vin bare w sou chemen an. Ou konnen si w rete ap tire wòch avèk lyon sa yo, ou p ap rive nan lè pou w ta rive. Men si w imilye l, si w imilye lyon yo, ou fè kòmsi w pa wè yo, epi ou di mwen menm m ap fonse, e kouri m ap kouri sou kous mwen. Men jan apòt Pòl di, m ap kouri sou kous mwen pou m akonpli la grande destinée, la vocation céleste. Kouri sou kous ou. Pou m fini ansanm avèk ou, se Guy Entrepreneur, nou konnen nou toujou pote motivasyon sa yo pou ou, pou kapab motive w. Ou se yon moun de grande destinée. Se 3 siy sa yo manifeste nan lavi w. Ou se yon moun de grande destinée. Twazyèm siy pou nou fini, li di ke, an depi de tou, an depi de tou, nan konkou ke ou ye, an depi de imilyasyon, nou swa nan lekòl, an depi de tou, nan zòn nan, nan tout ti bagay ke w ale ou toujou wè w ap reyisi ladan l. An depi de soufrans ke w ap andire. Ou toujou wè tout sa w manyen li toujou gon yon reyisit dèyè l. Malgre soufrans lan, men ou toujou wè fen an gon reyisit kanmenm. Ou toujou sòti viktorye. Ou se yon moun de grande destinée. An depi de ansèkle, yo anviwone w, an depi de bare ke yo bare w la. Ou wè ke an depi de tou sa, ou toujou sòti avèk yon rezilta, ou toujou sòti avèk yon solisyon tèt haute, malgre la wont, malgre la soufrans, ou son moun de grande destinée. Si tout sa w manyen, li fè w kriye, men a la fen ou toujou pote yon rezilta, ou son moun de grande destinée. Yow, se Give Entrepreneur, nou la pou nou motive w, nou la pou nou ede w avanse nan biznis, pou nou ba w konsèy, pou w kapab kouri sou wout la. Yow, ou son moun de grande destinée, sòti al enpakte le mond. I love you guys!